pouvwa, nèg la di si l pa gen pouvwa, Ameriken ap mare l, epi l ap itilize yon mas pèp, l ap bay pèp la kòb pou l detwi tèt li. E nou pa janm gon moun ki ka pale de sa ki pou di non, Ayiti pa sipoze konsa. Jodi a m prè mwen, moun ki gen live la, pataje l pou pèp la konprann ke se moun Ayisyen, Ayisyen pa yon bèt. Malgre wè nèg yo rantre nan yon sena al vide twalèt men, yon sena. E sena pi, senatè an Ayiti pa konn wòl yo. Yon sena gen plis pouvwa ke yon prezidan. Sena gen plis pouvwa ke yon prezidan wi. Men yo pa konn wòl yo, dèske pou 50 goud, 50 goud, pou 1000 goud, pou 1 milyon, 1 milyon goud, 250 mil goud, y ap fè pwòp tèt yo soufri men. Fuck you Ayisyen men. Fucking nasyon men. Yo! Gad Ayiti, Ayiti mwen, m se nèg 88. Depi 86, daprè istwa, daprè sa m ap tande nan radyo men, nèg yo kraze yon peyi men. Nèg yo kraze peyi a men. So, sa fè m mal kòm si w Ayisyen men, si w sòlda, m ka goumen men. Just, m ka goumen. Just, m ka goumen. Depi m gen zam nan men m, m ap goumen kont nèg k ap kraze yon pèp. Nèg la pa bay ou pran 50 goud, pou l pran 1000 goud pou l touye frè l, pou l touye sè l. Gad yon peyi mesye, mesye n ap fonksyone mesye, kè sa fè m mal men sa di men. E men, fuck you Ayisyen men, nasyon move nasyon. Yo, Ayisyen p ap janm moun e Ayisyen p ap janm moun ankò. Yon prezidan moute, yon prezidan moute, yon prezidan moute men. I prè pou l bloke anpil kontra nan yon peyi. Ke kontra pa an favè pèp. E l pa janm an favè pèp. Sektè prive ap toupivizi yon pèp. Sektè prive ap maltirize yon pèp. Epi nèg yo met lajan deyò. Yon ekip ayisyen ki pa fòme, ki pa edike. Just pran lajan. Depi yo gen 50 mil goud, yo pa t konn manyen zam, y ap manyen yon galil, y ap manyen yon 9 milimèt, y ap manyen yon kalachnikòv, y ap manyen yon kadafi. Yo pa nwi pou yo tiye frè yo, pou yo tiye sè yo, pou yo tiye manman yo, pou yo tiye papa yo, epi yo gen kòb. Men sa w pral achte ak kòb la, yon ti sak diri menn. Yon ti sak diri kounye a te konn vann 100 dòla, yon ka diri gen 4 mamit. L ap vann, l ap vann, l ap vann 1000 goud. 4 mamit diri pou 1000 goud. Men Ayisyen pa janm konnen se tèt yo y ap fè soufri menn. Men anvan tou, cheve sa k nan tèt mwen an, se pa li sa. Mwen m gen konesans m al lekòl, just m fè jeni mekanik, m ka defann tèt mwen. Just m p ap kriye pou pouvwa, ni m pa yon nèg nan pouvwa. Mwen m tout jou nèg sa. Nèg m gen nan politik, e Miralèt Mondyèl pa nan politik kounya pou m defann tèt mwen. Se mwen te zong mwen m sal, kle m fè zong mwen m koupe. W ap wè zong sa kraze pou m fè 50 goud nan bon machin. Pou m fè 50 goud nan bon machin, pou m okipe tèt mwen, pou m okipe fanmi m. Men men mesye, poukisa Ayisyen kite yon pèp ap itilize l? K ap ba l 1000 goud, yon galil, pou detwi tèt li. Kòman sa fè fèt nan yon peyi? Yon peyi bloke, yon malere pa ka achte yon mamit diri. Kòman sa fèt? Mwen m pa di nou. Tout Gonavye, Gonavyèn, m vle nou pataje live sa men. Nou ka bloke yo. Nou prale che kontan, n ap bloke antèn nan, n ap bloke sekirite. Nèg yo m konn nèg yo ogmante sekirite yo gen nan antèn yo, che kontan. N ap bloke l. Pou pa gen yon radyo k ap bay manti, k ap vann mikwo. Nèg yo ap vann mikwo men pou yo detwi yon pèp. Pwoblèm peyi Dayiti pa pwoblèm PHTK, li pa pwoblèm Lavalas, li pa pwoblèm Konvèjans, what the fuck! Li pa nan pwoblèm kenn moun, li son pwoblèm de sektè prive. Men nou pa gen kapasite pou n defann tèt nou. Nou pa gen kapasite pou n defann tèt nou. E n ap kraze pèp la. M nan grangou, pitit mwen nan grangou, fanmi m nan grangou. Zanmi m Ozetazini pa k rantre Ayiti pou m fè 50 goud. M chofè, m mekanik, m ka vire a yon zanmi. M ka defann 50 goud mwen pou m bay tèt mwen manje, pou m bay fanmi m manje. M al lekòl, paran m voye m lekòl pou m fè 50 goud. Nèg yo bloke peyi a. Yo di e Jovenel ki pwoblèm peyi a, se pa janm vre. Oh, ou pral konprann Jovenel Moïse. Jovenel Moïse. Piten, Jovenel Moïse pa pwoblèm peyi Dayiti. Aristide pa pwoblèm peyi Dayiti. Jean-Claude Duvalier pa pwoblèm peyi Dayiti. Nou gon pwoblèm sektè prive, men pèp la pa konprann, nou se yon pèp ki analfabèt, pèp la pa al lekòl, li pa konprann reyalite peyi Dayiti. Pèp la pa konprann. Lè yo ba yo 50 000 goud, yon galil, yon kadafi pou y al touye manman yo, papa yo, frè yo, sè yo. Men nou pa gen moun ki pou di yo sa. Ret jounalis yo ap vann mikwo. Yo pap defann yon sosyete. Nèg yo se kout mikwo yo yap vann. Oh Bondye. Bondye, m mande w chans pou Ayiti. M mande w chans pou Ayiti. Se sa k fè m fè live sa jounen jodi a, se pa kriye dan. Se yon pèp k ap soufri men pèp la inosan, pèp la pa edike, pèp la pa gen kapasite pou defann tèt li. Ayiti, Ayiti ap soufri, sa fè lontan m potko egziste Ayiti ap soufri. Depi 86, depi aprè depa de Claude Duvalier, Ayiti ap soufri. Men poukisa? Nou vle yon chanjman, men poukisa yon nèg ap defann milyon l, l ap defann madanm li, pitit li, epi nou menm n ap soufri? Zanmi m, Michel, Alex, Alix, m ap rele w, m pa ka rele w nan live la. Sa fè mal, sa fè di, peyi a bezwen moun, peyi a bezwen moun ki enpòtan. Men m pral di w, Yow cheve se moutem. Sa se natirèl m pa met anyen ni m pa lòk m pa just m pa yon djed just m ka kitel nan tèt men men konesans la e pa li just se posede peyi se posede yon nasyon kap soufri yon nasyon ap soufri sou koz yon nèg ki di lap defann enterè pèsonèl li se Ayisyen frè m sè m. Bon m di nou, nou vle chanjman, nou vle yon bon peyi. Ayiti pa fonksyone mesye. Men m gen yon zanmi m, yon pwòp zanmi m ki malad. Mesye m bezwen 3 galon gaz pou m met nan yon machin, pou m al lopital, pou m mennen l yon kote, pou yo fè trètman pou li. M pa ka jwenn li. Rezon, yon galon gaz ap vann 1000 goud Lagonav, 200 dola. Oh Bondye gadon nasyon oh I'm sorry ayisyen poukisa yon nèg ki bezwen pouvwa yon nèg ki pa vle pèdi pouvwa kap soufri yon pèp epoutan nou gon pèp ki.